m ap di, yo di nan chak sosyete gen on tyè de moun yo ki etero. Vous êtes nouveau sur la chaîne? N'hésitez pas à vous abonner, à cliquer sur la cloche pour activer les notifications et à laisser un pouce vers le haut pour nous soutenir. Sosyete pa nou an, nou pa wè sa. Sa vle di, m panse ke gen anpil moun ki kache. Nou pa wè sa? Bon, alèz a tèt yo, men e kominote an, sosyete an pa ba yo espas pou yo fè sa. E l pran yon moun ki vrèman gen kran, ki alèz nan po yo pou yo asime sa. E m panse ke avèk le tan, m panse de plis an plis, m espere Ayisyen, espesyalman Ayisyen k ann Ayiti yo, y ap rive konprann ke lemonn gentan ap aksepte le fèt ke chak moun diferan. Chak moun renmen sa yo renmen an, chak moun gen stil pa yo. E fò n aprann jere zafè pa nou e pa kite oryantasyon seksyèl yon lòt moun kòmsi afekte yo, ou konprann mwen. E m panse ann Ayiti, se yon sijè ki tabou toujou. E m espere ke nou an 2023 kounye a. Wi, byento 2024 la. M espere ke avèk le tan moun yo ka, menm si se pa yon bagay yo aksepte, menm si se pa yon bagay yo renmen, men ke yo ka aprann kite moun fè sa yo vle. Konprann? Aprann respekte chwa yon moun. Nouveau sur la chaîne? N'hésitez pas à vous abonner, à cliquer sur la cloche pour activer les notifications et à laisser un pouce vers le haut pour nous soutenir. M p ap manti, mwen menm, m se yon moun ki trè prive nan vi pèsonèl mwen. Ou konprann mwen, m se yon moun ki, m renmen sa m renmen an e mwen, m ap toujou asime moun mwen ye an because mwen alèz nan po mwen, mwen alèz nan san m. E m te plen menaj gason, ok, m chaje eksperyans, kite l konsa. Men, a la fen, antanke yon atis, antanke yon moun k ap evolye nan HMI lan e mond entènasyonal lan, m panse l enpòtan pou m ka montre jenès lan, nouvo jenerasyon an, menm ansyèn jenerasyon an, ke, yo, it's okay, ou ka moun ou vle ye an, ou ka aksepte sa w ye an, gen moun k ap renmen w, gen moun k ap rayi w kanmenm, ke w gay, ke w bi, sou sa w ye a. Mwen menm, m panse se an 2023 ke m mete sa sou entènèt lan, men, e jodi a mwen damou, mwen amourez yon fanm, mwen trè alèz nan sa, mwen trè fyè de tèt mwen. Ou ka wè ke 5 an, nan 5 an, m avèk yon gason. Ou ka wè ke nan 5 an tou, mwen selibatè. Bon, wi. Eksperyans mwen, se eksperyans mwen. Donk, nan moman la, Niska konfòtab paske li renmen moun li an, li renmen mennaj li ki se yon fi, l adore, men sa ka rive nan 5 an, nan 10 an, nenpòt bagay ka pase. Because mwen menm, m pa met tèt mwen, m pa met yon labèl sou tèt mwen. Wi. M pa mache pou m di, yo, mwen gay, oubyen yo, mwen omoseksyèl. Non, mwen alèz nan sa m. Mwen se yon moun ki trè konfyan nan sa m ap fè a. Kit se mizik, stil mizikal mwen, kit se stil mòd mwen, kit se fason m pale an, ou jan m onèt, yon moun ka rayi sa lakay mwen, yon moun ka apresye sa lakay mwen. A la fen de la jounen, jan ou menm ou pran sa mwen menm m ap degaje an, se pwoblèm pa w, se pa pwoblèm pa m. Ou konprann mwen? E m espere mwen menm k ap devwale tout sa e mwen menm k ap montre fanatik mwen, zanmi m, fanmi m sa, se plis pou m bay jenès lan kouraj. Ou konprann? Men, lè ou te deside fè coming out ou, kòmsi kisa antouraj ou oubyen manman w? Pa di pèsonn. Men se pa t yon coming out. W ap pale de pòs lan oubyen w ap pale de lavi? De pòs lan, se pa t yon coming out ou te ye? Yo, tout zanmi m, tout fanmi m te gentan okouran. Sa fè dèzane ke m avèk moun nan. So, se, pou mwen, se te plis pou m fè moun nan kontan. Se yon pòs mwen fè. M te bliye efè pòs sa te ka fè. Se te le Saint Valentin, epi moun nan, m toujou ap kache l tout kote n ale. Nou te gen yon kòd depi gen Ayisyen, mwen di l Jet Blue. Depi m di l Jet Blue, pa gen mezanmi m. So, nou menm nou te gen yon ti kòd, epi li menm li konprann, li konprann jan peyi, se yon peyi fème, epi mantalite an pa ase ouvè, konprann? E se yon moun ki vrèman ban m tout sipò li, ki renmen m anpil, epi m te toujou fè sa, so, m konnen le jou m t ap poste l sou entènèt lan, se yon jou ke li menm li t ap santi l, t ap. Ok, fine, ou aksepte l, ou asime l. Asime l, ou konprann? E se plis pou li ke m fè post la, se pa pou pèsòn lòt. Pi apre sa, lè m vin wè reyaksyon an, m gen de moun ki di m, pito se Mika, pito se ou ki te mouri pase Mikaben. E m gen de lòt moun ki ekri m mesaj, ki di m, Niska, gras a ou, m pa tiye tèt mwen, because m pa t ka aksepte, m pa t ka di fanmi m ke mwen gay. So, m te gen tou lè de ekstrèm. Ou konprann mwen, sa fè m mal anpil pou mwen. Bon, Sa fè m mal, men sa fè m plezi tou pou m wè jan on coming out konsa ki pa t planifye ka, jis konsa, ka afekte moun. Wè, se te.